a, ou pral rale fòs ou pou w rale benediksyon espirityèl epi materyèl. Non sèlman pandan w ap mache, ou ranpli di Sentespri, se pou grangou pa fè w pè. Amèn. Se pou w ap chache grangou pa wè l. Se pou w ap chache razè w pa wè l. Paske Bondye pa sèlman rele pou nou viv dans la spiritualité, men li di se pou nou viv kè kontan e kè poze an abondans sou la. Pou son rèv di m resevwa l. Bénédiction de force et de courage. Ah wi. Ou konnen 2025 la, pou ranpòte viktwa fò w gen fòs. E pou konbat avèk yon seri d'advèsè fò w gen kouraj. Men sa Letènèl te di a Jozye, eskize si m te li talè a. Nan Jozye chapitre premye vèsè 9. Li di Jozye, mete gason sou ou. Pa janm dekouraje. Ou pa bezwen tranble. Ou pa bezwen pè. Paske Senyè Bondye w la ap toujou kanpe avèk ou tout kote n pase. Gen kote w pral pase 2025 lan. Bèje, apot Mak p ap ka kanpe avè w. Patwon p ap ka kanpe avè w. Amèn. Gen kote w pral pase 2025 lan, zanmi ki pi renmen w lan p ap ka kanpe avè w. Men Letènèl, l ap kanpe avè w jiska lafen. Mwen deklare ou menm ki te sèl nan ane 2025 lan, a 24 la, ou menm ki t ap viv sèl, ou te viv izole, izolman, mwen deklare ane 2025 lan, w ap tèlman gen moun k ap akonpanye w, di m resevwa l! Si Bondye pa ba w fòs, ou pa t ap la. E pou mande Bondye doub fòs. Paske plis w ap avanse vè lane, se plis lavi a vin pi di. Amèn. Men plis lavi a vin pi di, zafè l. Paske Bondye m nan pa janm cha. Bondye remoute fòs avè moun ki pèdi fòs. Bondye leve moun ki tonbe anlè. Moun yo te lavi 2024 te choute, 2025 yo pral ranma. Sa yo te jete 2024, 2025 y ap ranma. Moun ki te boude sou ou 2024, 2025 li pral ba w akò. Paske Bondye di l ap kanpe avè w tout kote w pa. Pou son rèl di m resevwa l. Dènye benediksyon m prale. Bénédiction de sagesse et discernement. Sajès, se li ki fè w antre nan destinasyon. Ou konn sa m renmen nan dezyèm benediksyon an? Se disèneman. Leve kanpe, leve kanpe. Paske w gen anpil ènmi, ou poko janm ka disène kiyès ki ènmi w, ki moun ki zanmi w. Amèn. Amèn. Èske w la avè m? Èske w la avè m? Ou ka di, ou ka deteste yon lènmi ki gen yon zam, ki kont ou. Èske w konnen moun k ap manje avè w la, ou konn kiyès li ye? Èske w konn kiyès li ye? David te di li konn ènmi l yo, men l pa konn moun k ap manje avè l yo. Men ane sa, ou pral di Bondye, lespri de disèneman pou l akonpanye w, paske w gen anpil vòlè nan lavi w, fòk vòlè sa yo ale. Ou gen anpil asasen nan lavi w, fòk asasen sa yo a. Fò Bondye fè w deteste yo ka w ap manje avè yo, y ap pale w anba. Ane 2025 lan, lè w wè vòlè sa yo vini, se pou yo kouri tèlman w pral briye pa la puissance de Dieu. Amèn, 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 amèn. Ale m di w, deklare m di w, depi nan mwa, nan ane 2025 lan, se pou Bondye ba w lespri de disèneman, pou w disène ènmi k nan lavi w la. Paske ènmi sa w pa konnen l. Li abiye menm jan avè w, li mache menm jan avè w, li manje sou menm tab avè w, nou dòmi nan menm kabann, nou pale nan WhatsApp, poutan se yon ènmi. M deklare depi se ènmi k nan lavi w, tout pral pran lafwit 2025 lan. Pou son rèl di w resevwa l. Gon dènye bagay m pa ka kite l. Benediksyon de sante. Sante. San sante w pa ka mache. M pa ka kite l. Ou menm ki gon maladi k t ap ba w pwoblèm 2024, ane 2025, maladi sa se pou w ap chache l ou pa wè l. Maladi, benediksyon de sante. Sa di sante, pwosperite global. Sante, men kisa apot Pòl di nan Jan, apot Jan di nan 3 Jan premye vèsè vèsè 2. Li di, Gayis, monchè, mwen swete tout bagay ap mache byen pou ou 2025. Mwen swete ou an bon sante nan kò w. Ou tankou nan nanm ou ak nan lespri w. Se ke 2025 lan, lafyèv sa k t ap ba w bwatman an, se pou chache l ou pa wè l. 2025 sa, maladi do a, frape l, frape l, frape l, frape l, li pral ale. M gen yon maladi do m pa konnen. Gen moun si se nan vant m pa konnen. Gen moun se nan tèt m pa konnen. Gen moun se nan kou m pa konnen. Gen moun ki se nan bwa m pa konnen. Men maladi do sa, maladi fribòm sa, frape l, frape l. Kote k ap fè w mal la, frape l. Di m deklare, ou pral deklare 2025 se sante, se pou mache ak kè kontan. Ou p ap mache do bosi ankò. Resi sa a, egzamen sa a, operasyon sa a, se pou l dwaline pandan ane a pral travèse. Konbyen moun ki kwè sa? Leve men w di m resevwa l! Deklare lasante sou lavi w, frape men w, resevwa l. Pale nan kè w. Pale nan kè w. Deklare lasante. Pou lasante pouswiv ou. Ou menm ki t ap soufri, se pou lasante pouswiv ou. Ou menm yo te deklare lanmò akoz maladi w la, frape men w, frape men w, epi pale nan kè w. E pandan w ap frape men w, pale nan kè w. Akoz maladi w la, doktè fin manje tout sa w genyen. Gade, m pa konnen kisa doktè di l pral fè pou ou, men m santi pou m di w aji lafwa pandan w ap di l la. Paske gen lafwa w bezwen aji. Paske doktè deklare w pral fè operasyon. Doktè deklare w p ap viv lontan. Doktè mezire nan lavi w. Men aswè a lesyèl pral pwolonje lavi w. Amèn. Kot moun yo te deklare lanmò, men aswè a m deklare lavi. Amèn, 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 amèn. Ke lesyèl ba w long vi. Lesyèl ba w long sante. Ou menm ki t ap travay nan ane a, ou rate yon mwa, ou rate 2 mwa. Ane 2025 lan, se ou k pou pa vle ale. Men maladi sa p ap bloke w ankò. Maladi sa p ap anpeche w ankò. Maladi sa p ap nwi ankò. Paske lespri de benediksyon maladi, yo anatèm o non de Jezi. Lespri de sanitasyon, yo anatèm o non de Jezi. M deklare liberasyon. M deklare pwosperite de sante. M deklare pwosperite de sante. Maladi sa a, se pou l ale. Se pou l ale. Ou menm ki malad, kanpe sou pye w. Maladi, paske gen gerizon k ap fèt an menm tan. Maladi sa a, se pou l ale, se pou l ale, se pou l ale, se pou l ale, se pou l ale! Leve men w anlè. Leve men w. Maladi sa fèt pou kite w. Leve men w, leve men w, kanpe sou pye w. Maladi sa fèt pou kite w. L ap kite w, l ap kite w. L ap kite w, l ap kite w. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Leve men w, leve men w, leve men w. Leve men w, leve men w, leve men w. Poko two ta. Nan minit sa l ap fè l, nan ane sa l ap fè l. Li poko two ta. Bondye Abraram pa janm. Li poko two ta. Li poko two ta. Evanjelis. Vle pa vle. Leve de men w di, li poko two ta. Li poko two ta. Oh.